m ap di. E ou k te kanpe m. N ap rekwaze ankò. Sèlman sa m ka di w. Sa k pase bebe? Ou vin la ou pa menm salye m, dabitid ou pa konn konsa. Sa w genyen? Cheri pale avè m, sa w genyen? Sot kwaze a mari w la. E misye kanpe m sou wout mwen l ap menase m. Kòman l ap menase w la? Pa konnen misye pa zanmi m, li kwaze avè m l ap ban m presyon, ou l ap sesi l ap sela. Mwen si misye pèsiste, e jou l kwaze m ankò li fè m sa, m ap tiye l wi mwen menm. Non m serye. Kòman w ap tiye l la? M ap tiye l. Bon l ap menase m li menm. E si l jwenn fè l, l ap fè l. Brad, wè afè bagay tiye sa, retire l nan bouch ou. Ou tande sa m di w la? Retire l nan bouch ou. Sa vle di kisa? Kòman w ap tiye l la? Ou toujou renmen misye? Reponn mwen non. On kesyon m poze w tou wi, kòman w ap tiye l la? Bon l ap menase m. Moun nan menase, ok, li repete on bagay nan bouch li? Nan bouch li. Wi. Kòm se pa avè w l t ap pale, se yon nèg ki awogan, ki frekan, l abitye leve men sou w piske l wè. Kounye a w chwazi solisyon an se tiye l. Se sa solisyon pou ou? Menm jan l konn leve men sou ou a, si l jwenn posiblite l ap fè m li wi. Li p ap fè l. M konnen l p ap fè l. Mwen toujou renmen l. Se pa kesyon m toujou renmen l. Men solisyon an se pa lanmò l ye. Linda, se paske. Pami tout sa ki egziste, pami tout sa ki genyen pou di, se sa ou chwazi pou di? Linda. Poukisa ou pa t di w ap fè polis arete l? Se tiye a k nan tèt ou, se li k nan may ou. An fè polis arete l, yo vin lage l kounya, l ap vin pi mechan. Linda, tiye a se meyè solisyon an. Si n tiye misye, n ap pi lib. Oke? L ap pi bon pou nou. N ap ka viv pi byen. Ou konprann sa m di w lan? Ou genlè pa dakò avè m. Nou pa lib toujou? An, nou lib. Ou panse si e ou menm misye te kwaze jodi a, e konsa l t ap ye? L ap chèche w, l ap di w madanm ni nan men m, fò m ba l madanm ni, e depi m pa ba l madanm ni, li ka fè m nenpòt bagay li vle a? Ou pa dakò ak pwopozisyon m nan? Non. Brad, m pa vle, m te gentan di w sa, m pa vle pou nou nan diskisyon. Cheri, se pa sa ki solisyon an. Ou pa yon kriminèl. Ou pa yon asasen. Linda, tande yon bagay. Cheri, cheri, tande m. Bondye pa vle moun rann mal pou mal. Bondye pa aksepte moun fè moun mal. Se menm jan an tou Linda, depi moun nan enpeche w manje, ou menm ou dwe. Brad! Silvouplè, tande madanm ou. M pa kite l pou ou? Hein? Poukisa li menm li pa bay vag? Cheri, si m te kite w pou yon lòt nèg, ou t ap satisfè osi fasil ke sa? Pou l ap menase m. Cheri, moun nan ka toujou di l. Pa bliye m gen dèzane avè l. M konn kiyès li ye. Se gwo van ti lapli. Wi se vre l te konn tire kou sou mwen. Paske, depi nan kòmansman, lè l te fè l premye fwa a, m pa t reyaji. Li tou pran pye. Premye fwa lè l te fè l la m pa t reyaji, tout mwen menm vin pè l kounya. Mwen se fanm, m pa gen defans, li fè sa l fè a. Ou panse si l t ap fè yon bagay ki mal, se menase l t ap vin menase w? Li pa t atann li t ap kwaze avè m. Bebe, pa fè sa. Pa fè sa. Li konnen w. Li t ap toujou prepare l pou nenpòt moman l kwaze ansanm avè w la. Li pa konnen se nan men m ou ye, Linda. E m pa di l sa jiskaprezan. Oxius se gwo van, ti lapli li ye. Bebe silvouplè, m pa vle w sal men w nan jan de bagay sa yo. Linda, antouka. Pa bliye m kite Oxius pou brigan. Si w vin nan menm nivo ansanm avè l, kisa w di m fè? M p ap nan menm nivo avè l paske m pa pral leve men sou ou. Ou pral fè yon bagay ki pi mal, ki pi grav. Sa vle di m te dwe reyaji san m pa t di w anyen, se sa? Cheri, e pa sa m di. M apresye sa w fè a. Ou vin la, ou fè m pa de sa. Men kounye a n ap panse a nou de. Kisa n ap fè, oke? Si ou pa vle avèti lapolis sou sa, paske si l aprann se ou menm ki fè l, oke, sa ka rive si yo lage l, si tout fwa yo ta arete l, epi yo ta vin lage l, sa ka vin mal pou ou. Men si se mwen k fè l, se ap yon lòt bagay. Epi pa bliye, ansanm, nou pi fò. Jiskaprezan, m santi ou toujou gen lanmou nan kè w pou misye. Baby. Paske se sa w ap montre m la, w ap fè yon fason pou pwoteje l, pou l pa viktim, pou l pa bagay. Cheri, se ou m ap pwoteje. Se ou m ap pwoteje. Ou ka met nan tèt ou, lè w kwaze l, ou pral tiye l epi se ou menm ki viktim. Pa souzestime moun. Antouka, m ap swiv. Si l atake m ankò. N ap jere sa a nou de. A nou de n ap jere sa? Wi. Ok. Kounye a w ka salye m. Cheri, se pa avè m ou te nan kont lan. M ta m pa kontan, paske bagay la deranje m. M ka konprann sa. Baby! M ta talè. Kite m reprann mwen, ap gen kont tan nou pou sa. Ok? Ok. Sa k pase? Poukisa w move konsa? Kilè w t al di nèg ou a sa? De kisa w ap pale la? O, misye kwaze m nan lari l ap fè m esplikasyon. L ap menase m. Yon bagay m pale avè w, ou gentan livre m. Kisa nou te pale? Kisa nou te pale m al pale ansanm avèk nèg mwen an w pale a? M pa konnen, paske misye kwaze m nan lari, li kanpe m pou l ap di m yon pakèt bagay. Kalme w. Di m kisa w genyen kounye a. Sa w vle m di w ankò? Men m pa konprann. Tande m, m nan wout mwen, m sot achte yon bagay m ap rantre. Epi kiyès m kwaze? Se nèg ou a. Li kanpe m. Jan l te ye a, e sou goumen l te ye. Si m te fèmen, misye t ap tire kou sou mwen. Poukisa? Tonbe pale yon pakèt bagay, madanm ni nan men m. Siman ou menm ki di l sa. Mwen menm. Kòman fè pou l vin di m yon bagay konsa? Ou genlè bliye si Oxius te wè w ansanm avèk madanm li. Epi lè w ap pale de nèg li, w ap pale de nèg Linda. Si se nèg pa m ki t ap vin fè w eksplikasyon, li t ap pale w de mwen. Se mwen k nan men w oubyen se Linda k nan men w? Avan w vin monte sou mwen fòk ou reflechi avan w vin di sa w pral di an. Pa bliye se Linda ki nan men w. Se Linda ki se fanm ou. Tande m, paske dènyeman lè m vin la m t ap pale avè w, ou te santi w trakase, ou gen pwoblèm, ou pa alèz. Mwen menm pou m ta al oze di Oxius yon bagay de ou? E, ban m di w yon bagay. Ou wè depi fanm nan renmen nèg la, Non, ou wè tande, depi tande, sou tande. kabann, y ap pale tout bagay. Pale lòt bagay. Paske ou konnen kiyès mwen ye trè byen. E anojou la a, si se pa t akoz de ou, m pa t ap gen Oxius pou mwen. Sa vle di ke gen, menm lè bouch mwen ta grate m. M ta prefere al grate l nan tè ke se Oxius m ta al depale bay. Sa vle dire ke petèt li te wè w ansanm avèk Linda, li chèche konn plis enfòmasyon, men se pa mwen menm. M pa gen anyen m ta pral di Oxius de ou. Kisa m ta gen pou m ta di Oxius de ou? Tèt mwen pa oke? Epi kounye a se sou mwen w vin monte, se sou mwen w ap fache, e pandansetan w konnen nèg, fanm nèg la nan men w vre? M pa di Oxius anyen, menm lè m ta fou, m ta anraje, Kisa m ta gen pou m ta di avèk Oxeus de bagay konsa? Franchman, m panse se ou k di sa. Mwen menm? Men si w ap reflechi trè byen, ou pa ka jis annik devine, ou di bon, se mwen k di sa pandansetan ou pa menm reflechi avèk sa k genyen anvan sa k pa genyen, epi w annik vin monte sou mwen konsa. Non, m oblije panse l konsa paske sou kabann, ou pa ka panse l konsa. Non, ou pa ka panse l konsa. Dayè pou mwen, ou tankou yon frè. Donk m pa t ap janm ka mete yon frè m nan pwoblèm, nan diskisyon, nan sa k pa bon. Fò w reflechi ansanm avèk bagay yo tou. Gaba, wè si misye atake m ankò, l ap jwenn a zo grann. Degaje w paske kounya la ou pa annafè ansanm avèk nèg mwen, ou annafè ansanm avèk nèg Linda. Èske yon fanm pa ka kite yon nèg pou nèg la ap bay tèt li pwoblèm konsa? Okontrè, se avèk Linda pou w pale. E m ap tou di w sa. Depi misye pèsiste, li kanpe m sou wout mwen ankò, M ap tiye l mwen menm. Ou pa ka tiye l. Kòman m pa ka tiye l la? W ap pale avèk Linda pou Linda rete Oxius nan li menm. Oubyen si w ka bay moun nan yon presyon, ba l yon presyon menm jan l ap ba w presyon an. Sa vle di tèlman w gentan damou. M pa di se tèlman m damou non. M pa di sa. Bon ok, w a degaje w ansanm avèk Oxius paske mwen m pa m p ap antre nan lo nou, m p ap antre nan afè nou. Dayè se ou k pran fanm Oxius. Oxius ap defann fanm ni, mwen menm sèl sa m ka di, m renmen Oxius se vre, men kounye a la, m pa pral riske vi m pou Oxius avèk madanm ni, si Oxius pi renmen madanm ni kounye a mwen m al met lavi m an danje pou Oxius, m pa pral vin met lavi m an danje mwen menm. Lè l gon bèl fanm tankou w epi li pa ka kontante l poukisa? Bon sa se sa se Oxius ki konnen, dayè l te fè yon pakèt tan avèk madanm ni, li te marye sa se bagay li menm ansanm avèk madanm ni. E madanm ni tou si l te si l pat si l pat vle kite relasyon li menm avèk Oxius la dat Oxius ap maltrete l li tap gentan mache pòs li wè l te stil rete la sa vle di se pwen komen yo. Ebyen ok. M te panse se ou ki di sa kòm ou di e pa ou, m pa rete. Ok, m ap ale.